Pi fò nèg se back chat. Annik vire bay back chat, yo pa fè anyen serye. Yo pa fè anyen. Non. Mwen menm se ti fi, mwen renmen zonyon. Mwen renmen zonyon anpil. Mwen renmen lè nèg mwen ap souse koko m pou l tankou pou l ban m zonyon. Mwen renmen zonyon. Yeah. Paske depi nèg mwen clean, fò m fè zonyon pou li. Depi l clean. W ap fè l pou li tou? Pou kiyès? Pou gason an? Depi m damou nèg mwen, fò m fè zonyon li. M poko janm fè sa non, pou yon gason konn sa. Te konn te mande m fè sa, mande a woyo, m pa fè l non. Non, gen gason. Non, sa pa vle di ke gen anpil fi ki panse ke lè gason mande yo fè zonyon, yo panse ke moun nan masisi. Moun nan pa masisi pou sa. Zonyon se yon bèl bagay. Pou just nèg ou clean, pou lè w fè ti bèf pou li ou desann nan boul grenn nan, tankou ti fil ki anba boul grenn nan, ou wè gen yon ti fil, pa vre? Ou wè la, fanm nèg la sansib anpil. Lè w kòmanse ap pase lang ou nan ti fil sa, ou desann nan, ou ba l yon zonyon. Ou gagote, gade, ou manje sa. Ba sa.